Sa mwen menm kòm chèf leta, wòl mwen, se goumen pou m wè kòman mwen ka sèvi yo. E pou m sèvi moun sa yo, se lè m ba yo rezilta. Rezilta tankou zafè lavi chè sa a ke nou ap goumen avèk li, n ap atake, men pa bliye minis komès la, wòl pa w la m toujou mande w li, fò w jwe l paske moun yo ap plenyen jiskaprezan. Dola pa ka ap pèdi pye. Sa vle di dola ozanviwon de 60 goud jodi a pou yon dola. E pou gen de kote machandiz yo, yo pa desann. Minis komès sa fò tout vil yo, tout andeyò yo, ou gen dè ajan, gen direksyon depatmantal komès nan tout peyi a. Fò tout kote nou voye je nou gade pou n amelyore kondisyon lavi pèp la, kondisyon lavi moun ki pi fèb yo. Paske se pou sa ke yo al nan eleksyon, yo mouye lapli, yo vote prezidan. Se pou sa yo vote m, se pou m defann yo. Jodi a, sèl chwa m genyen se sa. M pa gen lòt. E pou m fè l, se pa mwen k ka ale nan kote moun ap fè mache nwa yo. Se pa mwen k ka ale kote moun ap fè espekilasyon yo. Se moun ki pran djòb leta k ap touche pou sa k dwe fè sa. Ou pa ka ap touche lajan leta. Lajan leta se lajan pèp la, se lajan taks li. Se pou sèvi l. Se pou deplase pou bon jan anketè al mennen ankèt. Lè nou rive jwenn prèv ke bagay yo ap fèt mal, se pou nou aplike lalwa. Se pou sa ke nou chèf. Nou pa chèf pou n egzèse chèf nou sou moun yo pou fè yo mechanste, non. Nou chèf pou n sèvi yo. Sa vle di pou n ba yo rezilta. E se pou sa m pwofite okazyon an tou pou m pale avèk komèsan yo, tout moun ki nan domèn achte revann nan peyi a. M pwofite okazyon an pou m di yo, pa kite se lalwa ki regle koze l avè w, tou regle koze w. Sa vle di, pri manje w ap vann nan, kòmanse konnen fò w desann li. Ti mamit diri a, sachè espageti a, glòs lwil la, ti mamit pwa a, aransò, aranbarik, lo bannann nan, lo patat la, lo grenadya a, grenn joumou an, moso yanm nan. Fòk nou kòmanse konprann se yo k pou desann pou n ka soulaje mizè pèp la. Lè ou menm ou fè sa, ou patisipe nan gwo batay sa ke n ap mennen an. Kote m ye anlè a, m ap goumen anpil e batay la difisil. Si ou menm anba ou pa ede m, kouman n ap fè reyisi ansanm? Se sa jodi a m vin di nou. M vin di nou ke solidarite sa, konbit sa, se li menm mwen vle pou m wè kòman n a fè pou n retire peyi a nan sa l ye. Paske, poukisa Ayiti ap soufri tout soufri sa? Se paske nou pa janm vle dakò met tèt nou ansanm. Se li m ap preche depi kanpay mwen pou m rive jodi a, m pa janm sispann. E mwen m byen kontan jodi a, m wè tout moun, prèske tout moun ap pale de dyalòg. E se sa ki pi enpòtan jodi a nan peyi a. Fò nou tout, nou ka pale yonn ak lòt, pou n ka konprann yonn lòt, pou n konn ki bò n pral ak peyi a. Mwen menm kòm prezidan, m montre nou klè deja ki bò mwen m vle ale avèk li. Mwen di ke enfrastrikti yo, yo enpòtan, yo inevitab. Men pa bliye, se pa enfrastrikti sèlman ki ka devlope yon peyi. Enfrastrikti yo, m di se prereki. Men fòk gen bon jan lekòl, bon jan lopital. Fò anviwònman an, fò n travay sou li. Nouvèl teknoloji yo fò yo devlope. Men se ansanm pou n met men. De gwo pwoblèm mwen di nou te genyen yo. Mwen di nou yonn se lavi chè a, jodi a n ap goumen. Gade, kout pwen ap voye adwat, kout pwen ap voye agoch kont lavi chè a. E m kòmanse santi rezilta yo. Men, e ensekirite a? M pa satisfè. Mwen pa satisfè ditou. E m pwofite, lè m pale de ensekirite, pou mwen voye senpati m bay fanmi, zanmi, kanmarad etidyan Sent-Ilè ki jodi an fè 8 jou depi l pèdi lavi l dan dè sikonstans twoub ke mwen menm mwen mande ke sikonstans yo yo eliside pou tout moun konnen kouman misye mouri e pou tout moun ki koupab nan zak asasinay etidyan an pou yo peye pou sa. Paske nou pa kab viv nan yon peyi pou se enpinite se li menm ke nou pran nou pwone. Fò tout aktè yo jwe wòl yo. Sa vle di lajistis an jeneral ki gen lapolis anndan l, dcpj, tout moun an jeneral fòk laverite blayi sou lanmò etidyan an. M pwofite okazyon an tou pou m pale avèk etidyan yo nan lari a tou, pou m di yo ke mwen konprann kri yo, mwen tande kri yo, mwen konprann fristrasyon nou. Mwen konprann sa k rive nou an. Paske lè yon kamarad, paske pa bliye m te pase la tou, menm jan ak nou. Lè yon kamarad nou, ou t avèk li nan jodi, ou te gen randevou avè l demen, gen de travay nou te gen pou nou te fè ansanm, epi nouvèl ke w pran, l al kite w. Mwen konnen l di, m konnen fristrasyon an anpil, men sa m ap pwofite m ap di nou. Ann pwofite moman sa a pou n gen plis serenite. Paske fò m di nou ke les mêmes causes produisent les mêmes effets. Depi 1986, gon rejim, gon sistèm, je dirais pas un régime, ki enstale nan peyi a, se yon sistèm kraze brize. Depi 1986. Tout jan pou yo rezoud pwoblèm, se kraze pou n kraze, se brize pou n brize. Men m ap di nou, meyè fason jodi a nou kapab rezoud tout pwoblèm nou genyen, sitou pwoblèm ensekirite a, se lè nou deside nou met tèt nou ansanm. Nou met tèt nou ansanm pou n di ke nou p ap pran yon lòt etidyan ankò, mezanmi, ki pèdi lavi l. Men se ansanm pou n met tèt nou pou n fè l. Paske gen bagay m te toujou di ke m pa gen dwa di nou, men kounye a gen de ti bagay m oblije kòmanse di nou. M sonje m t ap pale ak yon gwo nèg ki di m ke prezidan w ap pale de stabilite politik. Se pa toutan non stabilite politik nan avantaj nou. M di, oh! Kòman stabilite politik pa nan avantaj nou toutan? Li di mwen menm, moi, je nage dans des eaux troublées. Pèp la, èske w konprann pati sa? Sa vle di enstabilite politik la se yon endistri ke li ye. Se yon endistri florisant. Se yon endistri ki bay anpil lajan. Se yon endistri se li menm ki pèmèt gwo negosyasyon fèt tou wi, lannuit. M konn fè konbyen mwa m pa ka dòmi non. Paske fò w pale lannuit ak yon seri de gwo moun pou chèche ap di tanpri souple pou w al jwenn yon ti lapè nan peyi a. Bagay la grav. Bagay la pi grav ke nou konprann ni. Men jodi a kòm moun responsab, yon prezidan ki konnen ke se lapè, se la non vyolans, se ladan m kwè, e se sa k pou mennen peyi a sou wout devlopman an. M ap di tout moun, ann wè si n a chanje konpòtman. Gen anpil koze nou tande mezanmi k ap pale, ni nan rezo sosyo, nan radyo. Se pa sa vre non. Se vrè rezon yo pou n chèche wi. Gen anpil bagay ki kache, ki pa di. M kwè ke enterè yo, gwo enterè yo, jodi a fò n eseye mete yo sou kote. Paske nou wè kote bagay la rive a, yo p ap ka tounen dèyè ankò non. Gwo enterè ki manyen la yo, lòt moun p ap kab tounen avè yo vin mete yo sou moun ankò non, jamè non. Sa vle di, m tou di nou sa, gwo mesye yo ki naje dan dè zo twouble yo, jodi a dlo a klè, ann vin naje ladan l. Nou pa ka rete nan o twouble yo ankò non. Dlo sal la p ap gen okenn kote non. Li p ap ka monte teren ankò non. Pèp la di non. Pèp la di non, èske nou konprann sa k pase nan travay ki fèt pou nou, pou mete goud la, dola kote l ye nan pwen dekilib li ak goud la? Èske nou wè lajwa k nan kè moun yo? Mwen menm m ap di nou franchman, goumen ki fèt, batay ki fèt, m pwofite okazyon pou m remèsye otorite yo, otorite Bank Santral, otorite Ministè Finans, Primati, otorite nan palè, gwo konbit sa k mennen. Gen de lè diskisyon yo tèlman tèrib, mwen m oblije kite reyinyon yo. Paske m wè prèske, paske pa bliye, lè de gwo teyori ekonomik pèp la ap pale, se de gwo koze, gwo save ap pale. Pafwa mwen menm m konn oblije, paske mwen menm m toujou la pou yo konn sa m bezwen, sa m vle. Sa m vle se rezilta sa w wè a. Sa m vle, se kraze lavi chè a. Men diskisyon yo konn terib, paske pa bliye, chak moun, pa bliye, se de gwo save, de moun ki gen doktora k ap diskite. Sa vle di yo chak gon teyori ekonomik, yo chak ap di w. Se, epi, ou menm kòm prezidan, ou wè chak sa chak moun di se verite. Enben, gwo tèt chaje. Pafwa m oblije deplase wi. Men jodi a, rezilta a, m ap di tout gwo save sa yo, ki se, ki nan anonima, nou menm pèp la pa konnen nou, m ap di nou tout mèsi. Tout gwo otorite nan leta, minis ki enplike nan sa yo, Bank Santral, gouvènè a avèk tout ekip li, ki travay san relach. Mwen konnen se pa tout sa ki fèt k ap satisfè tout moun. Men sa ki enpòtan jodi a, se satisfaksyon majorite a, sa vle di popilasyon an. Mwen konnen gen de moun tou, bès to de chanj lan pa bon pou yo. Men pa bliye se yon minorite. Sa vle di fò n kreye yon ekilib. Minorite sa tou se li nan peyi a. Se Ayisyen yo ye menm jan avèk nou. Fò nou pran yo an konsiderasyon. Men pandan n ap pran yo an konsiderasyon, n ap tou di yo n ap respekte, n ap respekte asyèt ak pòch pèp la. Ou wè asyèt ak pòch pèp la, se de bagay danje. Se dyakout dyaka wi asyèt avèk pòch pèp la ye. E pa konsa w foure men w ladan l non. Jodi a pèp la wè klè nan asyèt li. Sa vle di, tankou m tande sou yon bagay yo te voye ban mwen sou rezo sosyo. Gon zanmi ki di spageti a desann 25 goud. Ou pa ka jwe ak asyèt pèp la non. Jodi a tout negosyasyon n ap fè, premye sa pou nou mete devan se asyèt pèp la ak pòch li. Pa gen okenn negosyasyon nou ka fè si de sa yo pa devan. E se pou sa m mande gouvènè a, m mande minis finans, m mande otorite yo pou yo kontinye pale avèk moun ke bès dola a leze enterè yo, enterè.